Kòman nou ye, kòman nou ye? Oh. Li vrèman fè yon bon tan la menm. Mwen Orlando la, nan airport Orlando. Mwen fè yon aktivite la. M just tcheke sou tout moun. Kòman nou ye, kòman nou ye? Yeah, m just nan airport Orlando. M gade airport la. So nice. Yeah, nan airport Orlando. Travel nan lòt aktivite, so sa ki m just debake nan airport la, la m avèk moun yo la. Mwen just ap tann yo. M just ap tann yo nou deplase pou ke nou ale nan otèl la pou ke nan regle aktivite ke nou pral yo. Paske gen de twa moun ki ap meet up nou, ki pral Disney World. Ki pral Disney World, ki pral nan aktivite. So, sètadi ke n avèk tout moun ansanm. Pou n al fè yon ti pakou, n al fè yon ti vakans. Se yon lòt kote n al fè yon aktivite, sètadi ke gen de twa moun tou ki prale nan Disney World, sètadi ke tout bagay oke. M swete ke nou tout oke. Mwen salye nou, m renmen nou anpil, mwen just tcheke sou nou, so. M gen anpil moun avè m la, mwen p ap twò rete. M te just fè yon ti pale avè nou pou yon ti tan. Ya, m t ap swiv de twa comments yo, m di mèsi a moun ki eseye konprann comments yo, ki eseye konprann aktivite yo, ki eseye konprann kòman ke bagay yo ye, ke m konn petèt kisa ke yo ka di, kisa ke yo pa ka di, paske tout moun granmoun, moun nan ka di sa li vle, moun nan kapab panse jan li vle, men an se sans sa pa vle di ke gen yon pwoblèm, oubyen Johnny Passy gen yon kont avè nou pèsonèl. Johnny Passy pa gen kont avè okenn moun. M renmen nou tout. M apresye nou tout e anpil love pou nou, menm jan nou ban m love la tou. Sètadi ke gen de pwen ke nou mete sur les i, sètadi ke se just eseye konprann bagay yo, just fè kòman comment yo plis oke. Menm jan moun nan gen respè pou nou, nou genyen respè pou li tou. So, sètadi ke nou pa vrèman gen yon pwoblèm pèsonèl. M renmen nou tout, se menm love la, se menm kissing nan, se menm bagay yo, sètadi ke pa gon bagay ki plis deranje. Nou youn renmen lòt, nou youn gen amou pou lòt, nou youn chèche konprann lòt, nou youn chèche konprann fistrasyon yon lòt. Sètadi ke n ap viv pou tout bagay oke, nou ta renmen ke tout moun oke, nou ta renmen ke tout moun pase yon bon tan, nou ta renmen ke fanmi nou oke Ayiti. E tout bagay kapab debloke, fanmi nou kapab dòmi yon kote, yo kapab manje, yo kapab bwè, yo kapab gen sekirite. Sekirite a pou tout moun. Pou tout moun, kèlkeswa koulè ou ye a, depi w sou ti bout tè sa, pou gen sekirite, pou kapab viv alèz. Ke n salye anpil lòt moun k ap ede sekirite a mache, mesye lapolis yo, m salye nou. Anpil lòt moun, so, ki ap ede sistèm nan mache, k ap ede sistèm nan fonksyone pou ke tout bagay kapab oke. Mwen sanse salye nou. So, fò m ale, men moun yo rele m la, n ap prepare, sètadi ke nou pral fè yon ti de twa jou e nan Disney World. Nou prale Universal Studio, nou pral lòt kote avèk moun yo, lòt timoun yo. Si gen chans m a pran plis imaj pou nou, m a montre nou plis aktivite. So, nou nan airport la, fò nou deplase, lè a rive. Mwen salye nou, anpil love pou nou, anpil bizou pou nou. I love you tout moun. Take care.